Ok, ok Rosny. E m espere ke w anfòm. M pa menm bezwen mande w si w anfòm. Bon Rosny, pou dat mwen avè w nan zòn nan la, m ap plede koze avè w. Chak lè m wè w m ap koze avè w. M gen tout lanmou sa nan kè m pou ou. E se pa konnen w pa konnen. Chak lè m ap koze avè w. Mwen avè w nan zòn nan ansanm, ou konnen trè byen m pa gen mennaj. Men poukisa w pa vle renmen avèk mwen? Se sa la reyalite. Men Jonathan, bon m di w yon bagay. M ap koute w. Ou panse e pwoblèm mwen genyen, èske ou konnen w ap ka reponn avèk tout pwoblèm m genyen sou tèt mwen? Rosny, bon m di w yon bagay. Ou pa janm tande yo di w konsa lè yon nèg renmen yon fi, li prè a tou pou li? Li prè a tou, sètadi ke pa gen pwoblèm m p ap ka, ou genyen m p ap ka jere non men. Ah Rosny, si se sa, ou te ka renmen avè m deja. Sa vle di ou prè a tou pou mwen? Wi. M di w depi yon nèg renmen yon fi, l prè a tou pou li. Ebyen, pa gen pwoblèm. Èske mwen ka esplike w kèlke nan pwoblèm mwen yo? Of course, paske e mwen k pral jere yo, e mwen k pral reponn a bezwen w. Ou ka di m. Lekòl mwen pou m peye. Kay pou m peye. Tèt mwen. Tèt mwen ankò se yon tèt chaje. Paske fò m chanje les nan tèt mwen chak semèn. Kilòt sou mwen, paske m pa nan komès, si w di w ap reponn a tout pou mwen. Fò ka ban m tout bagay sa yo. Telefòn mwen. Yon iPhone m bezwen. Fè figi nonm nan. Woy, m pa ka fin esplike. Eskize, an gen toujou? Oh. Eskize, ou genlè pa t tande sa m te di w la. M di w m renmen w, m koze avè w pou mennaj mwen. Epi tou, e mennaj m di m bezwen w mennaj mwen, m pa di w m bezwen pou m pa pran w non. Kòman, kòman tout bagay, m pa gen pwoblèm. Ou ka gen kèk ti bagay sa yo, m ka jere l pou ou, si w grangou m ka ba w manje. Ou pa ka di m kilòt, les, lekòl, kay, bagay. Talè, bon m di w yon bagay. Ou di konsa, oh, se pa papa m ou te bezwen pou te ye. Ou menm ou te ka papa m? Fè figi nonm nan. M te, ou pa t tande sa m te di w la. M te di w lè yon nèg renmen yon fi, li prè a tou pou li. M pa t di w lè m renmen w m prè a tou pou ou non. Ou genlè pa t tande sa m te di w. M pa t di w m prè a. Epi tou, bon m di w yon bagay. M manke ale m pa di w sa. Pale, pale, pale pa manke. M gen mennaj wi. Sètadi ke m t ap eseye m wè si m te ka twonpe mennaj mwen. Ou gentan met tout bagay. Mennaj mwen pa mande m tout bagay sa yo non. Monchè m p ap twonpe mennaj mwen ankò tande papa. Gade figi nonm nan.